Bonswa, bonswa la fami, sa k ap fèt, kòman nou ye? E m espere nou tout anfòm. Depi n tande vwa sa, n gentan konn kiyès ki nan kay la, PDG Kapiloto nan kay la. Nou nan zòn nan, nou pote bagay, nou pral fè koze ansanm la mezanmi. Deja ou menm ki apèn konekte sou chanèl la, si e pou la premye fwa zanmi m, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la zanmi m, pou pa rate anyen ke n ap lage chanèl la zanmi m. E nou bay tout rezilta yo tou mezanmi, ok. M wè nou sèlman vin pran boul nou al jwe epi rezilta yo menm, menm yon bon 50 moun nou pa ka jwenn. Sa pa fezab. Yon chanèl pral gen 50 mil abòne mezanmi, nou nan 40 konbyen mil abòne. Epi pou n ap fè jan de bagay sa yo, sa yo pa bon. Fò nou jere bagay sa yo mezanmi, fò nou jere l. Dayè se nou k ap fè travay la, ann fè l bèl. Ok, ann fè l bèl, fò n jere sa. E pa bliye, ou menm ki Etazini, meyè kote pou jwe bòlèt, zanmi m se lè w rele nan nimewo sa, ok. Rele nan nimewo sa zanmi m pou jwe bòlèt Etazini, ok. Ayayay, pa byen, ap banm dezòd la ou menm. Èske nou wè nimewo a byen? Èske nou wè nimewo a byen mezanmi, ok? Se 914 505 15 34, alò moun ki Etazini, w ap jwenn chans ou rele la pou w kapab jwe bòlèt ou. Wè li? Wè sa l make? Jwe bòlèt USA vin pi fasil kounye a, depi w gen Zelle. Se rele oubyen ekri kounye a nan nimewo a zanmi m. Pa pèdi tan. Ann ale. Bon, aswè a la mezanmi, nou pa pral pran tan la ankò non la. Nou wè, se menm, se toujou menm bagay yo, anyen pa chanje. Yo pouse nou menm kout 95 lan ankò. Yo ba nou 02, yo ba nou 60, e yo ba nou 100. Mezanmi, m pa konn kote kilè m retire boul sa. Maten, m nan VIP a, pandan m ap bay boul sa nan VIP a, m di mesye, m ap gade bagay la. Men m kite l, m pa pran l. Sa l fè m? Sa l fè m? Antouka, m pa gen pwoblèm. Se lavi. Se lavi, mezanmi. Nou oblije. Ebyen, aswè la nou pral gade, mezanmi, pou nou wè sa bagay la ye la. Nou fè yon twazyèm lou la. Mwen, m pa konte sa yo nan genyen, non. Ni twazyèm lou, ni dezyèm lou. Sa yo m konte yo kòm ankourajman, paske si toutfwa ou frape, ou jwenn ankourajman, m panse w ap gen gou jis pou kontinye frape. Ok? Alò, menm ke se pa yon gwo gen ke w fè, men ou jwenn yon gwo, alò lè w ap frape, ou pa jwenn anyen menm. Ok? La a, se vrèman dekourajman total. Dekourajman total. Zanmi m deja mete yon like. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, zanmi m deja tou pwofite fè sa la, zanmi, epi nou pral kontinye ansanm la, nou pral fè koze ansanm, nou pral fè bagay yo ansanm aswè. Men aswè la, m prevwa m ta sipoze bay maryaj. M ta sipoze bay maryaj. Pa bliye nimewo, toujou nimewo VIP a zanmi m. Se nimewo sa a. 809 454 03 epi 38. Youn nan bagay m ap di nou ankò mezanmi, nou still toujou ap rele. Mezanmi, m swete, m panse majorite moun ki moute, ki gen telefòn nan men yo, ki moute sou YouTube, se moun ki a matirite. Men ta sanble m genlè twonpe. Men si nou moute sou yon nimewo mezanmi, m di nou ekri m sou WhatsApp, ekri m sou WhatsApp, ekri m sou WhatsApp. Nou la n ap rele sou nimewo a dirèk. Wè yon bon lè, n ap di m move moun, wè m tou di nou sa, n ap di m move. Paske fò nou tande tou mezanmi, fò nou tande. Pa rele m dirèk sou nimewo a, ekri m sou WhatsApp zanmi m. Ok? Poukisa n ap oblije rele sou nimewo a detanzantan? M bay nimewo a pou mete l sou WhatsApp ou pou ekri m. Si w pa gen WhatsApp nan telefòn zanmi w, mete nimewo m pou w ka ekri, ok? Afè n ap pede rele m sou dirèk dirèk la, m pa renmen l. M di nou non pou sa deja. Ann ale. Premye grenn boul nou pral pran aswè a la zanmi m, nou gen 12 21. Wè aswè a la m p ba nou manti. M pa gen wout pa bwa la. M pral lage 100 mil alè. 100 mil alè la mezanmi. Wè li? Nou gen 96, m di 96. Ay, men 96, ban m yon ide non 96. Dèyè 96, ki nan, nou pral moute 96, m pa moute a dokiman an non. M pa gade nan dokiman, men dokiman ap ban m bagay. Ban m fon ti gade m wè tou piti, ban m pran ti jòf papa. 2 0 kote w. 2 0 ap ban m 29. 96. L ap bay 30, l ap bay 23. L ap bay 75, 17. Pa bliye 17 tonbe la tou. Si 17 tonbe la, yo vin bay 96 la. Yo vin bay 2 0 la. Èske l ka retounen vin la? Si li retounen la, l ap vin pran 98. 98 se yon bèl boul li ye men m pa k monte a 98. Paske mwen yo ban mwen dezòd la, m fon ti poze, m kalme m. Pa bliye 96 nan liy nan tou. E tou, 17 tonbe nan liy sa la, 78, 85, anyen, anyen serye la, l pa bay anyen. A bon, kite n de sa. 88 li menm, 88 nan zòn nan la, e 88 gen 08 ladan l, gen 64. Èske gen lòt gen 64? Non, pa t gen 64. Si pa t gen 64, e 47, 04, 04 te tonbe yè. Li bay 88, 64, 08. Ben 08 se yon bèl boul, mwen m pa renmen 08 pou maten an, aswè a la non. Ann ale. N ap moute avèk 96. N ap moute avèk 96. Apre 96, e nou wè nèg yo te ba nou, nèg yo ba nou 02 20 ki la a. Ale menm 04 la kite l. E nèg yo bay 54. 08 la vin parèt plizyè fwa wi. Men, m p ap kite 45 la menm pou blag. M p ap kite 45 la menm pou blag. Gwo analiz m ap fè la a wi. Ann gade pou nou si 08 pa, nou pa ka boure 08 nan kalkil la la. Paske dèyè 95 n ap jwenn li. Paske dèyè 95 li la. Epi dèyè 88 li la. Ann eseye boure 08 80 nan mitan la. Epi pou nou tèmine zanmi m n ap di 07 bonjou. Zanmi m men 5 grenn pwobabilite ki gen pou sware a. Nou konnen l p ap plis ke 5. Maryaj nou pral fè zanmi m, maryaj sa nou pral mete kòb sou li, mete gwo lajan sou li ok. Mete kòb la. La, mete kòb, m p ap pale. M pa bezwen repete l ba nou. Mete kòb sou li pou mwen. Dezyèm sa n ap pran an, n ap pran 45. E n ap fè l pa 08 tou. Mete kòb. Pa bliye m di nou sa mezanmi, ou menm ki Etazini, ou bezwen jwe bòlèt ou zanmi m, se sou nimewo sa w ap gade ki anba ekran sa la. Se plis 1 914 505 13 e 34, 15 34 zanmi m, ok. Screenshot nimewo a byen. Epi pou kapab rele PDG a pou jwenn sèvis nan men PDG a. Twazyèm grenn maryaj n ap fè la zanmi m, n ap marye 07 08 80. Zanmi m, men 3 grenn maryaj pou sware a. Boul pè nou pral kraze pou kòb aswè a zanmi m, li se 11. Nou pral kraze 11 pou sware a. Si gon lòt grenn boul pè nou pral kraze pou sware a, 91, 91, 91, 91. Nou genyen 77. Nou genyen 77. Se 11 77. E depwe, oh, oh. Eskize fanatik mwen, menm nan depwe avè nou, wi. Wouy! N ap mete 5 pou tèt loto a. N ap mete 5 pou tèt loto a. Bon, zanmi m, se la m tou kanpe, wi. Pa bliye ou menm k ap fè chwa de VIP a, kapab rele m nan nimewo sa a sou WhatsApp. Rele m nan nimewo sa a sou WhatsApp sou plis 1 809 454 03 38. Sou WhatsApp pou n rele m. Pa rele m dirèk. Ankò yon fwa, m di nou sa deja. Apre sa, ou menm ki Etazini, zanmi m, si w bezwen bon referans kote pou jwe bòlèt ou, zanmi m, pa ezite ekri rele nan nimewo sa w ap gade la a, ki afiche devan w nan la, zanmi m. Ebyen, la a, w ap ka fè tout sa w vle. E depi w gen zèl, zanmi m, m panse w ap kapab fè tout sa w bezwen fè, zanmi m. Babay tout moun, on love, a tout alè la fanmi.